Hello guys, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Aswè a mwen vin avè yon lòt ti videyo pou nou. Mwen vin moutre nou cheve m. Mwen fè ti videyo pou nou, se jis pou nou kapab wè kòman cheve m ye avè pwodui mwen mete sou chanèl la. E semèn pase a la m te fè yon ti videyo ki se lwil lalwa pou nou. Kounye a aswè a mwen chwazi fè yon ti bout videyo pou nou pou m kapab moutre nou cheve m. Medam, èske nou wè cheve m? M pa t gen cheve. Atravè ti resèt natirèl m ap fè yo, epi nou vin wè kòman cheve m long. Me pomad la mwen te fè an, m kòmanse itilize l toujou. Sa vle di, sa m te konn itilize yo deja te fini. Te fini. Se lòt jou, lè m fin fè pomad la, m ap sèvi ansanm avè l la. Men li timoun. Nou wè? Lè n ap fè ti pomad yo pou cheve nou, se pou nou byen pran san nou pou nou kapab pase nan rasin tèt lan. Nou konprann? Pou nou kapab pase nan rasin cheve an. Sa vle di timoun, nou konnen, m te anvi moutre nou cheve yo, pou nou kapab wè longè cheve yo. Yo te vrèman kout. Kounye a, atravè ti resèt natirèl m ap fè a timoun, n ap wè longè cheve m. Nou wè? N ap wè longè cheve m. Mwen nik moutre nou kòman mwen pase pomad deja nan yo, se jis m ap moutre nou kòman pou nou fè avan nou dòmi, se pou nou grese ti rasin cheve yo. Nou tande medam? Grese ti rasin cheve yo. N a di m sa nou wè. Grese ti rasin cheve epi ba yo ti masay, ou konprann? Ba yo ti masay tou. Nou wè longè cheve yo, medam. Sa vle di, mwen fè ti videyo pou nou, pou nou kapab wè, pou nou kapab wè kòman cheve m ye tou nan videyo an. Dakò, medam? Mwen pa t gen cheve. Atravè ti resèt m ap fè yo, me lwil lan, me lwil lan. Sa se lwil mwen grese rasin cheve m. Sa se ti lwil natirèl, li gen womaren ladan, li gen lalwa. Sa se lwil mwen fè pou cheve m. Tande medam, nou wè guys? Èske nou wè? Sa se ti lwil mwen fè, ti lwil resèt mwen fè pou m pase nan rasin cheve m. Nou konprann? Sa vle di medam, mwen mete bon ti resèt natirèl sou chanèl la pou nou. Se gade ti videyo yo, like, kite yon kòmantè, nou konprann. Ti lwil la bon pou moun ki pa gen cheve devan tèt, pou timoun tou, timoun ki manke cheve, nou konprann. Fò nou fè ti resèt sa yo timoun, fò nou fè ti resèt sa yo. Ti resèt natirèl yo vrèman bon. Fò nou mete ti vitamin E nan yo. Nou konprann guys? Fè mete ti vitamin E nan yo. Si nou wè longè cheve m timoun, si wè nou longè cheve, nou konnen mwen nik trese yo, se paske m pral dòmi epi m di bon m fè ti videyo a pou m kapab moutre nou longè cheve m. Èske nou wè guys? Èske nou renmen ti videyo a m fè an? Pou m kapab moutre nou, paske nòmalman, gen moun yo k ap gade videyo a, yo poko wè cheve m avè lwil lan, avè pomad lan tou. Pomad lan bon pou timoun, li bon pou granmoun. Sa vle di guys, pa ezite gade ti videyo an epi pataje, like, fè yon kòmantè pou nou di m sa nou wè de videyo a mwen fè pou nou. Nou konnen m renmen nou. M p ap ban nou vye bagay. Sa vle di, nenpòt moun ki tonbe sou videyo an, se pou nou di m sa nou panse, kisa nou wè, èske nou renmen videyo a, hein guys? Mwen moutre nou cheve m, hein? Hein guys, èske nou wè cheve m avè pomad lan, avè lwil tou, mwen grese rasin yo chak swa avan mwen dòmi, epi chak 8 jou mwen lave cheve m. Ou konnen lè w ap pran trètman natirèl konsa, fò w toujou lave cheve yo. Pou yo kapab rete bèl, pou cheve w kab nice. Dakò medam, se ti bout videyo sa m t ap kite pou nou. Apre sa, nan yon lòt okazyon ankò, semèn k ap vini, mwen gen pou m kite lòt ti videyo pou nou sou chanèl lan, pou nou kapab wè. Medam, mwen swete nou bòn nwi. Tchaw tchaw medam, a yon lòt okazyon ankò nan lòt videyo. Bye, guys.